Bonjou, bonjou, fanatik mwen yo, kòman nou ye? Ayiti cheri, kòman w ye? A, bagay pa bon pou ou. Pou sa m tande, pou sa m wè k ap pase, bagay pa bon pou nou Ayiti. Mezanmi, Ayisyen parèy mwen yo, èske m konnen nou tout ap priye? Paske si pa t gen lapriyè, genlè sa ta pi mal. Chak moun ap fè sa yo konnen. M konn tout bagay. Men tout sa nou konnen ke nou kapab fè, mezanmi, an nou akselere pi byen toujou nan lapriyè nou. Toujou rele Granmèt la, paske Bondye pa vle nou tout mouri yon sèl kou. Si Bondye te vle nou tout mouri, lè tranbleman de tè a pase a, pa t ap gen moun ankò ki egziste. Nou anpil moun mouri. Anpil moun mouri ke nou regrèt. E jiskaprezan, gen de kay ki tonbe la, bout beton an do atè a, gen zo moun anba tè a toujou, ki kapab toujou la, ki pa sòti paske gon travay ki pa t fèt, nou te gen yon pakèt bagay ke nou pa t kapab ede tèt nou. Paske gen moun nou te ka sove anpil moun, men nou pa t gen aparèy pou nou te sove l. Gen de moun tou te ka sove moun yo, men rankin, paske moun nan wè se moman ou te malelve, ou te frekan, ou te dezòd, ou te tout bagay nan zòn nan, kite l tou kite w anba tè a. Gen de yo tou se lajan yo t ap mande pou retire moun yo anba tè a. Se sa k fè gen anpil moun ki pa ta mouri, ki mouri, ki mouri nan soufrans. Sèl Jezi kwè, men se pi gwo pwoblèm. Aktyèlman m wè nou menm Ayiti, nou kwè nan bati bilding, bati gwo kay wo toujou, n ap di kay byen bati. Kay byen bati, li p ap tonbe. Kay la byen bati, li p ap tonbe, mezanmi. Nou konnen sa, wi. Nou konnen gen bon enjenyè k ka fè travay yo. Men, m kapab toujou di nou fèt atansyon. Fèt atansyon. Sa n ap fè a, fò nou gen kòb pou nou fè l, fò nou konn sa n ap fè. Toutotan nou ka fè l pi byen, fè l. Men, si nou te kapab kòmanse di, ansyen ti kay nou yo, nou wè nou pa t vle wè a, kòm di w, bagay ki te konn konstwi kay lontan yo, nou tout petèt nou te wè se te vi malere, malerèz yo, se konsa yo te ka fè ti kwen kay pou yo te rete, menm jan avèk Endyen. Tout moun ap pale w de Endyen, men fò nou konnen lè moun te fèk parèt sou latè, kòman Endyen t ap viv tou. Men yo te viv. Yo te viv. Jou, yo te toujou gen chire pit la, touye lòt, len ap touye lòt. Men yo te viv. Yo kwit manje, yo manje, yo bay pitit yo, yo dòmi anndan kay tankou tout moun, fredi ta touye yo. Nou pa ta jwenn Endyen sou latè, nou pa ta jwenn yon bèt ki egziste sou latè. Bondye bay tout fason ke w kapab fè pou sef lavi w. Ebyen sa pou nou fè, gen anpil malere, malerèz yo pa fòse wè vwazen an, vwazin nan, gon kay an beton, li gon kay twa kat etaj, pou nou di fò nou rive, paske nou pa konn sa l fè. Nou pa konn sa l fè, tout moun ou wè ap fè lajan yo nan yon sans Ayiti. Gen moun ki gen lajan plis pase yon lòt li ka pouse tèt li. Ou menm si w ap kouri dèyè l pou fè sa l fè, w ap viktim ak tout fanmi w. Ou ka fè yon kay de chanm a kouche, ou mete tòl la sou li, mete tòl. Ou ka met bèl tòl, mete bèl tòl. Ou ka met tòl ki te gen lontan, mete l. Se moun ki ka voye pay la. Kay choukoun yo, nan pwen ti kay yo te bèl konsa. Se kounye a nou konn valè yo, paske lè yon moun gen yon restoran, gen yon choukoun devan l. Lè tout moun parèt, ou pa wè se choukoun nan ki enterese l, sitou nou menm Ayisyen. Lè nou antre anba yon choukoun, nou wè se ansyen, ansyen kay lontan yo nou toujou wè. E se pi bèl bagay. Mwen menm nan pa yon bagay mwen renmen konsa. Donk, kanmenm, fò nou pran prekosyon avèk tou lè n ap bati kay yo. Paske tout tan y ap pwomèt Ayiti gen pou l gen yon tranbleman de tè, l gen pou l do pase, l gen pou l sesi. Men nou wè nou la toujou n ap viv. Bondye kapab wè kwa pa nou an nou gen pou nou pote a. Li deja ba nou l deja. Li gen dwa pa ba nou chay ke nou te pase deja a, fè tranblemanntè sa a. Li gen dwa fè sa pa janm tounen, Bondye voye ide sa yo al tonbe yon lòt kote, al tonbe nan yon ravin, al tonbe nan yon lòt bagay pou l pa egziste. Nou pa bezwen l tonbe nan okenn peyi paske lè l pase, se tye l tye moun. Men, nou pa ka di l pou l pa fè travay li, paske Bondye gen travay pa l menm jan nou tout ki voye yon valiz sou do nou chak maten, nou konnen nou pral travay. Donk, sa k rive Ayiti, nou menm, Ayisyen, nou gen yon pakèt bagay n ap fè, fò nou mòye sispann avèk sa n ap fè yo. Mezanmi, nou wè, nou rele kominote entènasyonal. N ap mande sekou, kiyès k ap mande sekou? Pwòp moun ki sipoze sekoure nou an. Pwòp moun ki sipoze fè travay la sans pou l fè l. Pwòp moun ki dwe nou reskonsablite pou l konnen li gen yon peyi ke l reskonsab pou l sipòte nou nan sans pou nou viv. Mete pwoblèm ensekirite sa, retire l nan peyi a. Chache yon jan, tcheke moun ou wè k ap bay zam yo. Fò yo sispann, paske se Ayisyen parèy nou ankò k ap ame peyi a, k ap ame ti mesye yo voye yo al mouri. Se pa de pitit Bondye k pa mouri la a. Lè w tande moun nan gen lajan, li mouri, tout moun ap voye senpati pou li, tout moun. Tout moun ap rele fanmi l, tout moun ap regrèt moun sa k mouri, li te konn fè byen, li te konn fè tout sa pou l te fè. Ou wè yo panse avèk li, nou menm malere k avèk bout zam sa kenbe nan men nou an. Ou pa wè tout moun ap priye Bondye, se sèl solisyon yo wè yo ka genyen, paske yo gentan konnen nou p ap kite yo an repo paske nou kòmanse fè milyonè nou ladan l, nou kòmanse rich, se ladan l n ap pran plezi nou. Eben nou gen tout moun gentan konnen se la a tou kle lanmò nou ye. Men ti mesye, mwen toujou di nou sa, pa wè tèt nou sèlman, wè manman nou, wè papa nou, wè moun ki te fè nou an, wè pitit nou n ap kite dèyè a. Ti mesye, lage zam nan, moun k ap ofri nou zam nan. M ap gade nou menm k ap montre bout sak zam, bal nou sere k ap pase solèy. Bon, nou pa menm montre kote nou gon sak diri k te sere, dlo pase l mouye l, n ap pase l solèy. Se sa k pou touye nou an menm. Diri a kote nou te ka kuit li, nou bay fanmi nou yon bèl asyèt diri pou l manje, k ta ka di se yon bon bagay n ap fè, n ap pase diri nou solèy pou nou ka gen manje lakay nou. Yo ta wè nou pran yon vye makout, nou voye sou do nou, yon pikwa sou do nou, yon manchèt kenbe nan men nou. Nou pral travay tè. Yo ta wè se pi bon travay n ap fè. Bon, nou pran yon zam nou kenbe nan men nou, kounye a rele sa n ap vòlè, n ap touye pitit peyi a. Nou p ap touye lòt nasyon. N ap touye frè nou, sè nou ki nan menm zòn avèk nou an. Men lajan sa pa ka fè nou byen. Kama sa yo, fò nou peye kama nou, fò nou peye kama nou, se pa moun k ap peye l pou nou. Chak moun gen kama pa yo, se vre, men nou menm pa nou an grav. Mwen wè sispann ti mesye. E nou menm jounalis yo tou, gen jounalis yo gen anpil pwoblèm la aktyèlman. Se travay nou n ap fè, se vre, men konn kòman n ap fè l. Konn kòman n ap travay. Pa lonmen non moun. Ase site non moun, pa site non moun pou nou pa gen pwoblèm. Pase ti peyi a tèlman jis yon ti peyi ki an pla men, dèske nou nonmen non moun nan, nou gentan gen yon èlmi. E travay n ap fè a, se yon bagay n ap mete nan mond la, nou menm ki sou YouTube la sitou. Se amizman an n ap mete pou retire strès nan tèt moun. Toujou fè sa nou konn fè. Fè sa nou konnen nou ka fè. Se pa lonmen non moun yo ki ka fè nou fè kòb ke nou bezwen sou YouTube la. Fò nou chache yon jan pou nou jere lavi nou, pou nou viv, pou nou jwi pitit nou. Nou tout ap pale, nou tout se pa nan politik nou ye. Nou pa nan politik. N ap pale sa nou pa renmen pou peyi a. Men ou konnen si peyi a vin bon tou, n ap foure tèt nou yon kote, se an egzil pou nou fè lavi nou. Sa k pa mouri yo, se an egzil pou nou rete. Fò peyi a vin bon pou nou tout kapab al jwi Ayiti nou te genyen an. Pase nou tout sonje sa nou te konn ap jwi nan peyi a. Hein, nou tout sonje sa. Paske w pa sonje m di w nou, lè nou fè rèv, nou toujou wè nou nan peyi nou. Nou toujou wè nou nan peyi nou. Pa mande Bondye ou wè, se nan lekòl kote w te konn ale a ou wè ti zanmi sa a, w ap choute boul, w ap jwe avèk zanmi w. Se sa pou nou fè, se toujou panse avèk peyi nou pou nou kapab retounen al viv nan peyi nou. Pa lonmen non pèsòn, paske toutotan n ap fè èlmi, èlmi pou tèt nou, se kwape n ap kwape tèt nou al pi lwen. Se nan kache, kòman nou fè Ayisyen? Nou pa vòlè, nou pa kenbe zam, nou pa nan kidnapin. Moun ki nan kidnapin nan, l ap pase vizay li nan kamera pou l di men ni, o nou panse m pral mouri, m p ap mouri vre, gade bout sak zam mwen m ap pase solèy, bout sak bal mwen, kantite zam k ap antre nan yon peyi. Tout moun wè se la pou fè lajan pou al touye yon kretyen vivan parèy ou ki pa bon. Ebyen nou menm tou k ap pale de sa k mal nan peyi a, mezanmi, fèt atansyon, fèt atansyon. Pase moun ou wè ki gentan gen mal la nan tèt li a, li pa bezwen konn si w gen pitit, si w gen fanmi, si w gen jenerasyon, si w gen ras, pou l ta di sa w di a ou gen rezon w, li p ap di sa non mezanmi. L ap wè fò l touye nou. L ap wè fò l touye nou. Fèt atansyon, fanatik mwen yo. M konnen nou kapab ap tande Madam Rachel. Pase videyo Madam Rachel, li gen pou l rive lwen wi. Pase m nan mitan nou se yon manman m ye. M pa gen menm laj avè nou, nou tout genlè pi fò nou nan nou menm pi jèn pase m toujou. m te ka fè nou, oubyen m te ka yon gran frè, oubyen m te ka yon sè, m te ka sa l te ye m te ye pou nou an nou tout ki la a. Chak moun fò nou tande ide yon lòt moun. Men se pa pou n ap kritike moun nan pou sa l fè. Pase li menm ak konsyans li lè l kouche nan kabann li, li konnen sa l fè a l mal, li konnen l ap mache dèyè l wi. Li gentan pa alèz pou tèt li. Bon, l ap tande YouTube la, se sa l ap tande kilè y ap lonmen non l pase l konnen l fè mal. Pa kite mal li a sot nan bouch ou. Pase li menm avan ke mal li a rive sou li, l ap chache pou l detwi w. Gen de moun k ap mouri la pou laverite, pou sa yo di a, se verite l ye. Men yo wè fò yo touye w. Fèt atansyon. Fèt atansyon. Donk mwen salye nou tout pitit mwen yo, tout fanmi m yo. Fè wout la yon lòt jan. Toujou met nan tèt nou Ayiti a se pa nou l ye. Fò n al rejwi pou nou bat bwavo. Kòman nou te panse Ayiti sa t ap fini pou Ayiti leve kanpe. Ayiti se medikaman l bezwen, se swen l bezwen, se afeksyon, se moun ki renmen l li bezwen. Ki pou vin demen si Dye vle pou fè sa nou te konn fè a. Pase nou tout, nou tout retire yon mòso blòk nan Ayiti. Nou pap konprann sa. Chak moun rache yon grenn blòk nan Ayiti. Ki fè Ayiti ap desann konsa a. Mòso blòk la l toujou la. Pase se kalbas tèt nou k mòso blòk la. Se ide yo, se sa n ap fè yo. Se li pou nou sispann fè. Se fason nou ap aji avèk peyi a. Tout moun gen peyi yo. Mwen menm nan yon peyi la, m gade peyi a, l ap fonksyone. Peyi a pa gen dòmi leswa pou li tout nan nwit sak fè sa l gen kouran l gen entènèt li gen tout pouvwa l pou peyi a fonksyone. Nou menm nou gon peyi m gon pitit mwen kap pale maten an kap di mwen men kòman l dòmi chak maten mwen avèk li nou toujou sou youtube la pou nap sou telefòn nan pou nap mande kòman nou dòmi kòman nou leve paske w pa gen chwa non depi w leve chita ou fin lapriyè pou di granmèt la mèsi sou kabann sa avan w desann li se panse kòman fanmiy ou leve Ayiti sak fè sa son Ayiti ou li la chak jou son sèl nouvèl wap tande manje chè a se youn nou fin konnen manje chè a la moun yo deja gen pwoblèm tout bagay epi pou yo paka dòmi nan kabann yo ankò nou pa gen chwa pou lap di m depi 8 è diswa wi manmi Rachel depi 8 è diswa pa gon moun nan lari non. Bon wè ka moun sa ki gon moun kap mouri nan menl, ki endispoze nan menl, ki fè stroke nan menl, kap kouri lopital avèl, hein, eske li menm pou kont li kap pran lari sa? Depi anwo la li menm kijan l pral kòmanse ap kouri nan lari a pou kont li a la? Ebyen peyi kote m ye a, li pa gen lè, li pa gen jou, li pa gen dòmi, li pa gen leve, sak pou leve dòmi maten, La maten an se paske l te travay nan aswè. Li travay a inè di maten. Ou la ou al pran travay a onzè pou inè di maten. Ou al pou setè di maten. Ou pran tout lè nan travay. Lè w vini an ou menm se lè pou dòmi pou w retounen nan aprè midi. Sa vle di toujou gon gwoup, toujou gon sipò. Toujou gon sipò nan lari a. Toujou gen nimewo pou fè pou rele. Lè w gon pwoblèm. Men Ayiti pa gen sa menm, pa gen sekou. Fèt atansyon mezanmi avèk fanmiy ou. Paske menm lè nou ta di se tèt nou sèlman, nou pa pè mouri. Nou tout ap bat lestomak nou, n ap mouri pou Ayiti, e timoun yo nou kite dèyè a. Gen moun ki wè yo? Se nou k pou fè B jiska Z pou pitit nou pa tonbe nan sa nou wè a. Se nou k pou la pou yo wi. Men pa bat pou nou tiye tèt nou. Moun nan k fè mal li a, l ap peye l kanmenm. Depi se mal ou fè w ap peye l kanmenm. Se pa nou k pou ap denose mal moun nan. Sa a pa pou nou, pitit mwen yo. Pa foure tèt nou ladann. Tande mezanmi, fèt atansyon. Mwen salye nou, fanatik mwen yo. Pa bliye voye videyo sa bay tout zanmi nou. Paske anpil nan nou menm sou YouTube la, nou bezwen videyo sa pou nou tande. Pase l bay yon lòt pou mwen silvouplè, pou di moun nan men tande madam Rachel, paske ti enfòmasyon sa yo, fò yo genyen l. M ap di nou mèsi bokou fanatik mwen yo. Pa dekouraje nan lavi nou. Bondye gen yon pakèt bagay pou l fè pou nou, men se fèt atansyon a lavi sa ki trè trè difisil pou nou kounya pou nou kenbe pye lavi. Mèsi bokou babay a la pwochèn.